Manman, gon bagay m ta renmen konnen, paske m wè e mwen k premye pitit, ou gen 7 pitit, epi ou fè timoun yo m pa janm konn sa w fè ki fè w fè yo. Etandiske se yon sèl ti chanm kay la. M ta renmen konn kijan w fè pou fè tout timoun sa yo. Pitit fi m p ap ba w manti, ban m di w cheri m nan. Mwen menm a mari m nan, nou pa fè anyen, nou pa fè anyen. Se rete m annik rete konsa, m wè m ansent, ou wè m fè 7 timoun nan, m ansent. Chak tantan m ansent, m ansent, epi wè jiskaske m fè 7 timoun. Ou menm ki premye, se vre, men mwen menm a mari m nan, nou pa fè anyen non. Se rete nou rete nou, nou fè timoun yo konsa, ok. Ebyen manman, m ansent wi. Kisa Nathalie ou ansent? An, ti jèn timoun tankou w, 14 an ou gen ou gentan al bay jèn gason drive w Nathalie hein? W al bay jèn gason drive w? Wè m pap okipe pitit de fwa mwen. Mwen menm ki di w sa. M pa konn, m pa konn kisa m fè non ki fè m ansent lan manman. Kisa? Ou pa fè anyen, rete w rete w ansent konsa? Kite m di w yon bagay, ou rizèz anpil Nathalie. Eskize m manman si m di w sa. Manman ou rizèz anpil tou wi. Davini Promo. Bondye wè w san cheve, ret san cheve. Pa gen pyès cheve achte, cheve lwe, cheve prete. Tèt ou zòk, glwa a Dye, ou gen cheve, glwa a Dye. Pa gen pyès cheve achte, on cheve sou do li pa pou ou, vòlò cheve. Ap met cheve chwal nan do w, ap pran pòz estera, epi l ap pran pòz bèl li wi. Cheve a pa menm cheve. Ou konn wè gen moun k ap fè estera, e pa menm cheve l non. On grèf wi k nan tèt li. Français. Maman, je n'ai plus de brosse à dents. D'accord mon fils, t'inquiète pas, je vais t'en acheter une autre, ok? Haïtien. Manmi, bwòs dan m nan fini wi. Ou menm ti gason sa, ou genlè fout bon asid batri nan djòl ou. A vre la mach ou bwòs dan gentan fini? Se pou mwen apay de fwa foubi bèk ou aswè. Tonnè boule m. Ou genlè panse m fout gon pi bwa k ap bay lajan peye achte bwòs epi ya. Sisi, w ap peye m wi, w ap peye m. Sinon m ap rele anmwey sou w la m rete toutouni pou peye m. Nou menm ayisyen nou gen mès twòp, depi nou wè yon moun saj nou pran l pou lach. M ap Oh Sisi èske w fè? Èske w fè Sisi? Ou pa konn kote pou estène, koud pou estène. Gade de tenten mesye. Men, men wi. Èske w fè wi, lajan ou bezwen manje, ou mèt manje l Sisi. Manje lajan an. E pa lajan w vin touche. Kounye a m jwenn bout ayisyen cheri. Depi m wè w vin touche, m touse nan figi w. Ou renmen moun nan di l sa. Ou on nèg ou renmen ou anvi rive sou li rive sou li. Vi an twò kout pou n ap strese tout sa n ap fè pou n ap kite l pou demen. Non. Jou w gen pou fè a fò l a fè l jou a. Demen se yon lòt bagay k ap vini. Tout jou pa menm. Le temps perdu ne se rattrape jamais! Tout sa w gen pou fè se fè l. Ou anvi zanmi m di m sa. Ou anvi zanmi l di l sa. Ou wè nèg la w renmen l rive sou li. Ou anvi fè tèt ou plezi, ou anvi mete yon bagay sou ou, depi w gen mwayen an mete l. Ou anvi mete yon bagay ki vann 1000 dola us, depi w gen 1000 dola se achte l mete l fè tèt ou plezi. Vi an kout timoun. Konsa tou lè w nan diskisyon ansanm avèk moun nan, pa chita ba l tout vye sa k pa bon nan li an, men bote l genyen ba li l tou. Pa tann se lè l mouri pou w ap met sou stati w. O wi, menm lè l pès. Li pa t yon move timoun non, li renmen ede, li se yon timoun ki disi, se yon timoun ki dat. Non, se pandan moun nan vivan, pandan w ap di l sa k pa bon nan li an, pwofite di l sa k bon nan li an. Ok? Ou renmen m? Di m sa. Kiyès ki te tonbe amourez avan? Kiyès ki pi jalou? Kiyès ki manje plis? Kiyès ki te bo lòt avan? Kiyès ki goumen plis pou relasyon an? Kiyès ki toujou rekonèt tò li? Kiyès ki pi afektyez? Kiyès ki pi sansib? Kiyès ki di lòt je t'aime plis? Kiyès ki fè lòt pale plis? Kiyès ki fache pi souvan? Kiyès ki pi konn fè manje? Kiyès ki plis anmèdan? Kiyès ki renmen lòt plis? Kiyès ki pi womantik? Kiyès ki bay plis manti? Kiyès ki ekri lòt plis? Kiyès ki genyen pi bèl souri? Kiyès ki plis pa ka tann pou l marye e gen pitit? Kiyès ki plis popilè?